Tafa, gen yon Tafa ki vin nan Evazyon, e gen yon lòt Tafa apre l fin fè siksè a. E sa valab pou Opak, sa valab pou Kenny First. Kou atis la soti, 1, atis la kòmsi gen yon pakèt moun, e lè sa moun yo ap vin di l konsa, o ou ka al pi lwen, nèg sa yo p ap fè anyen pou ou, o ou ka fè tèl bagay. Donk yo, menm atis sa yo vin ap pran diskou ap di ke, a nou kokorat, nou pa ka ofri yo anyen, yo ka al pi lwen paske gen pi gwo opòtinite, san yo pa menm panse avèk ke tout sa nou menm nou fè, tout sa nou pote travay la, ke nou menm nou genyen nou menm ladan l, yo pa panse avè li. Epi, ya, se fason sa. Men kounye a la sa k rive, lè pa egzanp atis yo ap vin nan Evazyon, gen yon atis ki vin nan Evazyon. Pa egzanp, menm si w pran Tafa, gen yon Tafa ki vin nan Evazyon, e gen yon lòt Tafa apre l fin fè siksè a. E sa valab pou Opak, sa valab pou Kenny First. Sa valab. E gen yon gwo, gwo, gwo fose ant moun sa, atis sa, anvan l vin nan Evazyon, e apre l vini. E fose a, se, nou kapab di, plis, lè atis la ap vin nan Evazyon, mwens li gen, li te gen opòtinite avan oubyen mwens li te gen posibilite e pou li te ka kòmsi ekspoze talan l elatriye, se plis li imen. Se plis ou wè li gen imilite, se plis li respekte moun, se plis li bagay. Men otomatikman li fin sòti, plis l ap fè siksè, se plis li vin awogan, plis li pa vin respekte anyen. Ou wè kote m ye avè w? Tout bagay sa yo. E gon lòt bagay ki gen fò nou dakò avè li, se atis yo gentan gen piblik yo, yo gentan gen fan yo, pe enpòt kijan sa yo ye, se. Yo ki pa gerizon. Wi men. Men apre sa, e sa ki enpòtan mwen, se ke mwen m respekte tout pawòl mwen avèk tout atis, tout kontra m avèk tout atis. M pa t janm fè sa pou lajan, m pa janm manje yon dola sou okenn pwojè atis. Pe enpòt e pwojè ki rantre, Tèlman gen fot, m t oblije vin repanti. Pran l jan l ye a, se konsa ke m santi.